Rezon k fè w wè m te fè w kanpe nan bagay imèl yo, legliz la kraze la menm. Lè dimanch m pa gen moun, tout fidèl al nan Biden. Pou ale premye dimanch la menm, dim m pa ka jwenn. Kanpe la. Pa gen dim premye dimanch ankò. Bezwen moun pou m bay plas pastè a. Pa tout moun ki vin pastè pou dim ou pastè pou kay ou baw dim nan bon mwen ret nan pastè m ret nan pwofèt mwen nèt sa m vin fè nan pastè fè m bezwen moun pou ranplasem la pastè bon m di w map ba yon moun plas mwen paske se pou la dim lan nou vin pastè pa gen dim ankò m bay vag. M ret nan pwofèt mwen nèt. M ret nan pwofèt mwen nèt. M ap ret nan pwofèt mwen nèt. Kounye a tout fidèl nèt legliz la la. Si pa malè la ta gon grenn ki rete la, ou poko fè sa w ap fè pou li pou l ale la. Oh! Bon entèl t ale pou jan m travay, dat m la m poko ka ale men m ap kite legliz la wi. E lè w kite, èske m ka kraze legliz la? Voye nou tout ale? M pa ka kraze legliz la. Kounye a m bezwen, kounye a dènyèman la. An 2021, m pa t ap ba yon moun pastè, 2022, m pa t ap met yon moun pastè, men pou 2023, yon moun mèt pran plas mwen. E kounye a pa gen dim ankò. Tout fidèl ki te konn peye dim yo, tout al nan Biden. Kounye a yo kite sa k pa ka fè anyen yo, sa k pa gon goud yo, yo kite yo nan men m. Tan yo fè w pale anpil. Yo p ap ba w kòb, y ap fè w pale.